Bonjou, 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 bonjou. Sa pral depann de lè w pral tande l. Ke gras Bondye kouvri w nan lè sa. Resevwa l nan lè sa. Avan tout bagay, Bondye te deja la. Pa bliye, ou menm si w apèn rejwenn nou, se frè ou, Pastè Anexil Wilson, ki nan mikwo a, e se li ki sou touch teknik yo, ki kapab sèvi w nan lè sa. Lè deja 3 zè avèk 30 bòn minit. Jodi an ki se 11 fevriye 2021. Nou ap salye tout zanmi nou yo ki branche enpe patou. Tout glwa pou Bondye. Èske w pou Kris? Ebyen, ou menm ki pou Kris, Ebyen, an nou ale chèche lòt yo ki poko pou Kris lan pou yo kapab vini pou Kris. N ap tann ou, n ap tann ou apati de katrè boul n ap sòti. Pou nou kapab ale evanjelize. Moun San Lwil yo, n ap tann nou, n ap tann nou. Nou la. Trè byen. Nou la pou nou kapab sèvi ou. Se zanmi ou, frè ou, pastè Anexil Wilson ki la pou kapab sèvi ou. Avan nou ale, an nou ba w kèk ti konsiy. Premye bagay ou bezwen konnen lòske ou pral evanjelize, kisa ou dwe fè? Ou bezwen mete w disponib pou Bondye kapab itilize w. E dezyèmman, ou bezwen vrèman pou w lapriyè. Pou Bondye kapab mete moun sou wout ou pou kapab vrèman evanjelize. Paske tout glwa pou Bondye. E dezyèmman, ou bezwen moun ki pou akonpanye w pou pa fè wout lan pou kò w. Paske disip yo, lè yo ta pral evanjelize, Jezi Kris te voye yo de pa de. Genyen kèk moun ki pran abitid pou y al evanjelize pou kont kò yo, men sa pa posib, en. Li vrèman danjere, dakò? Ou menm ki se kretyen, il faut éviter. Pandan jodi an ki se 11, deja 3 zè avèk 33 bòn minit, nou pral vrèman lapriyè Bondye pou Bondye kapab ouvri pòt e konsa pou li kapab ede nou pou nou kapab rankontre avèk lòt moun yo pou nou kapab evanjelize yo e konsa kè yo va touche pou yo kapab vrèman aksepte pawòl la. Èske w pou Kris? Ebyen, fè travay Kris lan. Pandansetan ou lakay ou, ou dimwens ou okipe, ou pa kapab sòti, men dispoze kè w pandan w pral priye pou sila yo ki nan lari, ki pral vrèman evanjelize, e konsa ke Bondye va touche kè lòt moun yo pou yo kapab vini a la repantans. Èske w pa kwè w gen yon zanmi? Mwen gen yon zanmi ki toujou la pou mwen. Li la, li pap janm pa la, paske l fè nou pwomès. Li fè m yon pwomès, li fè w yon pwomès. Matthieu chapitre 28, verset 19. Donk, ale nan tout nasyon. Tande wi. E vèsè 20, li mansyone sa trè klè, l ap avèk nou jiska lafen dimond. Si ou te pèdi, menm jan ansanm avèk mwen, e Jezi te pase al chèche ou, ebyen, pa mwayen yon moun kèlkonk, men kounye a li mete w sou moun, kisa w dwe fè? Ou dwe travay pou li menm. Sèlman se pa chante pou ba li glwa sèlman, men ou bezwen vrèman travay pou li, preche lòt moun yo pou yo kapab vini a la repantans. Nou pral priye Bondye nan lè sa a pou l kapab pran kontwòl vrèman evanjelizasyon an. Nou salye chak moun ki pran disponibilite yo pou yo kapab vrèman non sèlman priye pou moun ki sòti yo, e yo menm espesyalman ki bay lavi yo pou yo kapab pran lari an, pou yo kapab vrèman ale preche lòt moun yo, pou yo kapab akonpli avèk la grande commission. Sa vrèman bon wi. Reveye w ou menm kap dòmi. Dye tou pwisan pè adorab papa nou ki pli wo nan syèl yo nou di w mèsi pou gras ou mèsi pou chak moun ki deja disponib pou yo kapab vrèman priye w nan lè sa pou nou kapab sòti pou nou kapab al evanjelize. Men nan mande w Senyè ke w va pran kontwòl chak moun ke nou pral rankontre ansanm avèk yo, chak moun ou ke ou menm ou pral mete sou wout nou pou nou kapab travay dekonsè pa mwayen de pwisans Sentespri an pou nou yonn pa kont lòt nan sa ke nou ap di, e konsa Senyè nou va fè vrèman travay ou jan ke ou menm mande l Senyè. Paske pa gen anyen ki enposib avèk ou menm. Nan mande w Senyè, Sila yo ki deja nan lari pou kapab al evanjelize, men na mande w Senyè ke w va kouvri yo anba pouvwa Sentespri w, e ke lòt moun ke yo va rankontre, yo va pataje pawòl la, e kè yo va touche, e konsa Senyè yo va vini a la repantans. Senyè se ou menm nou genyen, nou pa gen okenn lòt moun ankò. Nan lè sa Senyè nou leve legliz Batis Fondamantal de la jwa nan men w, nou leve legliz Batis Fondamantal Misyonè Pòt Ouvèt nan San Lwi, nan mande w ke w va pran kontwòl sistèm evanjelizasyon sa a, e chak moun ki pral sòti ke w va dirije yo pa mwayen de pwisans Sentespri w, e konsa Senyè, moun yo rankontre yo va preche pawòl la e yo va resevwa l. Nan lè sa, Senyè, pa gen anyen ke nou menm nou kapab fè san ou menm. Se ou menm nou genyen. Nan lè sa, nou rele w, ede nou, ba nou fòs ak kouraj pou nou pa vrèman dekouraje avèk travay sa a, pou nou kapab toujou rete fèm, pou nou kapab preche pawòl la, pou lòt moun yo kapab vini a la repantans. Sa se misyon ke nou genyen antanke kretyen. Pa gen lòt bagay ke yo ba nou, se pou nou kapab vrèman chèche lòt moun yo pou ou menm. Nan lè sa, Senyè, nou remèt lavi nou nan men w. Nou remèt chak moun yo nan men w. Nan lè sa, nou priye nan non Jezi, Pitit ou ki viv, ki rèy o syèkle dè syèkle.